Ou anfòm? Mwen pa pi mal, pa pi mal. E ou retwouve seleksyon nasyonal la. Apati de jodi a, ou se yon grenadye. Kòman sa ye pou ou? Bon, kè m kontan. Se te yon bagay ki te enpòtan pou mwen, pou fanmi m. Vwala, m ap reprezante san m. Donk tout bagay byen pase gras a Dye jiska prezan. Donk, kè m kontan. Avan menm ke ou te vini, ou te toujou enterese e swiv aktivite grenadye yo? Wi, toujou, toujou, toujou. M te gen yon moun ki enpòtan lan fanmi m, yon reprezantan ki rele Wells Valcin, ki toujou tjenn mwen okouran de sa k pase lan seleksyon an, tout bagay, kòman nou jwe, ki sistèm, ki rezilta nou fè, e vwala. Ou te swiv 2 dènye match yo? Wi. Wi, wi, wi. Kòman ou te twouve yo? Non, pa pi mal, avèk, nou jwe avèk anpil kouraj, anpil detèminasyon e avèk anpil kè. Ou se atakan AJ Auxerre, kisa ou panse ou pote pou gwoup la? Ben, j'espère pouvoir apporter tout ce que je sais faire et voilà, dans un premier temps, m ap ba ou l an kreyòl pito. M ap apòte sa fanmi m te aprann mwen, jan m leve, etadi jwe avèk kè m, e sa m ap pote. Ok, mèsi. Mèsi anpil.